E m ap di yon gwo bonswa avèk tout frè m yo, tout jeneral yo, tout gwo jeneral yo nèt ki sou gwoup Viv Ansanm lan. E Jan Gadi, bedann nan chalè voye a, m pa pran l tande menn. M pa pran l menn. E nèg yo fè erè, m pa pran gwo Richa ki te pot bedann nan avèk lòt e gason makomè ki te nan do l la, m pa pran yo tou vivan. Oke, nèg yo gentan sove, m pa pran yo. Paske piti a fè erè k fè yo sove. Oke, Jan Gadi. E ti mafya piti nou ye, nou pa ka banm pwazon. Oke, met granmoun sou ou. Ni ou ni chalè. De ti mafya dèyè manman nou ye. Oke, pwazon an pa pase. M pa pran. M gentan jwenn fant la, m te voye yon mesaj pou ou. Chèf. Hein? Alo. Wi. Pase m chèf la non. Yo, granmoun. Chèf, sa k pase? Koze, frè. Chèf, ou konnen e bagay bat, ou konnen e gen mafya m ap jere pafwa. Nèg ka di ou tande m ap joure anpil wi papa. Ah, m konnen, m konn tout reyalite sa yo monchè. Bagay la yo pou sove po li ye frè. Tankou m pa vle, m pa vle tankou fin jere mouvman sa yo, m konprann non, epi m al desann anba pou tankou pou nèg pran m pou gratè. Prensip, pou tout moun ke nèg la w ap joure pou nèg la vin grate w papa, pou nèg di w Pou si yon nèg, tankou pou si yon nèg grate m pou nèg an tou wè kèt a li p ap fè tèl bagay. Chèf. Alo. Mèt di pita la, ba yo ka bon wi. Anben chèf e asirans m te bezwen. Tankou ou bay bedann nan. Wi, yo gentan nan men nou la, n ap mete l, n ap mete l nan yon wonm. Enhen. Anben, sa t genyen tankou m gen asirans ou tankou depi n fin jere tout bagay sa, n fin bay misye bagay la tankou lè m fin jwenn ou tankou nèg p ap fè m anyen. Ou konprann non pou nèg pa vin di jan m trayi misye a. Sa fè, sa fè la, sa fè la granmoun, e granmoun nou ye menn. Ou gentan konnen nou renmen mafya nou ye monchè, gen bagay ou pa menm bezwen di non frè. Ebyen byen anpil wi chèf. Mande, mande jou a pou wè menm menm lè map pale avèl si nou nan jan nan joure fè makak wè sa m nou nan mafya m ye menn. Ah tankou ou gentan konnen banm di w bagay sa m tap m te konn pale yo a chalè m pat twò twò fokis paske m te konn toujou tande w ap pale bagay lapè a misye m pat vle tankou pou e bagay chalè chalè bezwen jere a nèg an pou tankou menm ou pat konn anyen pou m al desann anba ou konprann non e pou nenpòt bagay rive m. Te okouran de tout bagay nèt ti frè. Byen anpil wi chèf. E pa w m te bezwen. Kounya e ou nap tann la paske tout bagay gentan fin konki nan men nou la. Paske nap ba ou nap ba ou e Pa pou achte wonm, fòk ou nan manje lap bagay lan, nan dlo lap bwè a epi ou gen dwa bay baton an. Wi misye gen plizyè, yo konn voye manje pou misye. Bon m di w m konn moute anlè lakay misye. Depi semèn pase si m te gentan pale avè w, m t ap gentan jere tout bagay monchè. Jan m wè l nan la, jan m wè l nan la m pral swiv tankou kijan m pral kreye yon fant la. M ka pa menm tann paspò a menm. M jere tout bagay men sèlman mafya konn kijan pou l jere bagay yo, m pa ka lage pye m de men vid tankou m pa ka kite fant lan de men vid. De m met manman m chita yon kote, mwen m ka ret la mwen. Men manman m ki tout sansiblite, m pa gen anyen ankò pou m defann. Yo, frè, ou mèt lage responsablite manman w lan sou nou, n ap jere tout bagay, frè. N ap bay manman w biznis menn pou l ale. Anben, m ap pale a Chalè plis anvan n fin jere rès bagay yo. Enben, oke, ban m pase w, frè. Mafya, gade, e sou pòs m te ye, e sou pòs m te ye, m fè yon fant. Pou m fin pale avè w. N ap fin pale pita. Byen rapid. Ban m di w bagay la, bagay la, bagay, gen yon ti bidon ki gen sa pou met manje a, li nan yon sachè epi babankou an. Ou wè babankou an, a yon 5 mil mete l ladan l, li safe pou si l ta bwè toujou. Men si pandan l gwòg anndan l ap manje, ou ka annik mete l nan yon manje pou li. Oubyen si, e si l gwòg vre, ou ka annik di l men yon ti bagay bò bouch li. Ou mete l nan men w, ou pase l bò bouch li, ou pase l bò bouch li wi. Si sa ap twò fasil. Ou tande? Li nan yon sachè avè wonm nan, epi tou kòb la anndan ti valiz la. E di kòb la nan ti valiz la, bagay la nan yon sachè anndan ti valiz la. Yon ti valiz yo. Enben, e chak jou, e chak jou, e chak jou, e chak jou nèg yo gen machandiz nan men yo. E chak jou nèg yo gen komès. Ban m di w pawòl, tankou mafya la, nèg kòmsi misye, ou konnen menm avè w e tou, misye poko janm fè piròl bò. Kòmsi pou l ba w 50 000 goud. Kòmsi depi misye ap frape la, misye poko fè pou l ba w 100 000 goud tou. Ban m di w bagay la, gen yon ti bidon ki gen sa pou met manje a, li nan yon sachè epi babankou an. Ou wè babankou an, a yon 5 000 mete l ladan l, li safe. Pou si l ta bwè toujou. Men si pandan l gwòg anndan l ap manje, ou ka annik mete l nan yon manje pou li. Oubyen si l gwòg vre, ou ka annik di l men yon ti bagay bò bouch li. Ou mete l nan men w, ou pase l bò bouch li, ou pase l bò bouch li. Si sa ap twò fasil. Ou tande? Li nan yon sachè avè wonm nan, epi tou kòb la anndan ti valiz la. E di kòb la nan ti valiz la, bagay la nan yon sachè anndan ti valiz la. Yon ti valiz wi. E m di w li ka retire monchè. Ou wè pandan l gwòg la la, pandan l gwòg la la, ou wè ti bidon an. Èske pandan l gwòg la la li p ap mande w bwè toujou? Èske pandan l gwòg la la li p ap mande bwè toujou? Si pandan l gwòg la la, si w te ka annik antre ou ba l ti babankou a ou bon wi. Si l pa vle bwè toujou, oubyen ou ta, kòmsi si l ap bwè nenpòt bagay, oubyen ou ka mete l, ou ka annik pase l nan dwèt ou, ou pase l nan bouch li wi. Pandan l gwòg la la wi. Ou wè depi w annik fin fè sa, Kounya w ap tou soti ou menm ou al chache kote ki gen yon ti priz, ou al grate atè ou yon ti tè pou pase Florida nan men w li tou retire. Ou l ap pi bon vre wi. Men èske yo voye achte ti wonm? Èske ou wè ti wonm y ap bwè? Èske yo voye achte ti wonm? Lè misye ap pale avè w la, lè piti ap pale avè w la, e mwen menm wi, ou konn ki prèv m te bezwen genyen? E mwen k di piti a pa pran pawòl nan men Chalè, paske m tèlman konnen e ke ou se sèl nèg ki pa t ap janm aksepte antre nan lojik pou ban m pwazon. Tout goumen n ap goumen la, ou tande sa m di w lan, m panse ou pa ta pral janm antre nan lojik pou ban m pwazon. M di piti a, di misye ou p ap fè sa si w pa pale a Jan Gadi. Ou bezwen konnen si Jan Gadi ap bagay. Tout pawòl wè piti a t ap di nou, si l desann anba pou nou pa pete l. E mwen k met pawòl nan bouch piti a pou l di nou tande mesye. Poze nou tande. W ap di ou pa t konn nimewo piti a. Piti a pa gen nimewo tou non frè. Piti a pale avè w sou telefòn chalè. Men tout voice yo la. E mwen k tepe w. Ban m Bon, tankou mafya la, nèg kòmsi misye, ou konnen menm avè w e tou, misye poko janm fè piròl pou ba w, kòmsi pou l ba w 50 000 goud. Kòmsi depi misye ap frape la, misye poko fè piròl pou ba w.